La, ki kote nou ye la? Nou nan zòn bò Sen Rafayèl. Nou ka wè gwo wòch sa yo, se nan tèt yon mòn nou ye. Epi men anba mòn nan, gon sous dlo ki pete. Men sous dlo a. Se la dlo sa ap bay dlo. Li vin ba l gwo basen, moun vin benyen la. Nan basen sa yo enjoy yo, bon dlo fre. Epi l ale anba nèt, yo fè lòt pi gwo basen pou fè sistèm irigasyon, eksetera. Men, jodi a, se yon bagay ke m te vle fè pou m vin teste dlo a, pou nou wè sa dlo sa bay, èske se yon dlo moun ka bwè. E se sa k fè m vin avèk de twa bagay la, m pral moutre nou talè. Kenbe sa wi, pou mwen, Riche, pou m fè prèv la. Mwen t filme wi, Riche, èske w wè m la? Yeah, m wè w wi. Hein? Wi, klè. Men sa k nan men m la, sa se yon boutèy dlo Kooligan. Boutèy dlo Kooligan, epi m pral fè konparezon avèk dlo sous la. M vle w gade m ka pral pran dlo sous la, Riche. Ou la? Yeah. M ap bese pou m pran ti dlo k ap soti nan tou wòch la. Pran l non, pou yo wè. Ou wè l la? Èske w pran m byen la? M pran w byen. Ok. Men li. M pran dlo nan dlo sous la. Men la m mete l. Men boutèy dlo Kooligan nan, m pral fè tès la. Yo mande pou gen yon ons dlo pou fè tès la. Yo mande yon ons, m pa bezwen tout dlo sa. M jete ladan. M kite yon ons. Epi, nan sa menm, m ap pran dlo Kooligan nan. M kwè ke nou wè dlo Kooligan sa. Sa se yon dlo w achte byen chè. M vide ladan. M pa bezwen anpil tou non. M ap sèvi avèk yon ons pou m gen menm dimansyon. Ok. Se yon ons nou bezwen. Now, m vle gen menm dimansyon. Ok, dlo yo la, dlo Kooligan, dlo sous. E solisyon an ke m pral teste l la jodi a, pou nou li pH ki nan dlo a, sa vle di si se yon dlo ke w ka bwè. Apre sa, m gon chat, m a montre nou pou nou wè diferans la. M ap lage yon gout nan chak, men dlo sous la, yon gout, dlo Kooligan, yon gout. Ok? Epi, ou oblije souke l. Epi, dlo sous ou souke. Men paske m wè l manke, m ap ba yo chak yon lòt gout. Ou pran sa k ap fèt la, Riche? Wi. Yon gout ankò. Yon gout ankò. La m bouche. Ok, sonje, sa se dlo sous la. Sa se dlo Kooligan. E m kenbe yo toulède nan men m. Vin wè. Vin wè yon diferans. Èske w wè? Sa w wè la? M wè youn vè, youn jòn. Youn vè, youn jòn? Yeah. Ok, ebyen sa se dlo sous la. Wi. Wè, vin wè sa pou wè. Wè chat sa, vin wè l. Wè chat sa ki nan men m nan. Depi dlo a nan kazye jòn, sa vle di dlo a asidik, se pa dlo moun ka bwè. Men a la minit li kòmanse ap rive nan vè, nan vè la, se yon dlo ki net, ou ka bwè l lè l sou net la, men bon dlo alkalin nan, se lè l kòmanse ap rive nan ble, ble pal, epi mov. Men dlo sa m poko janm rankontre l an Ayiti, m fè anpil lòt tès deja, men la m jis vle fè nou wè, men dlo sous la, men dlo Kooligan nan. E nou ka wè, si n ap tcheke chat la, n a wè diferans, n a wè sa nou wè. Kisa w wè la, Riche? M wè jòn. Bon, enben ok. M pa bezwen di anyen ankò. Se sa ke m te vle moutre jodi a, pou m moutre nou kote nou gen dlo natirèl pafwa, yo ka rann nou tèlman vin paranoid avèk medya nouvèl y ap ban nou, nou rejte dlo sous nou an. Gade sous la kote l ap sòti nan wòch la. Yon bagay wonder natirèl ke Bondye fè, epi n ap achte dlo sa. Men, jodi a m pwouve ke dlo sous sa a m ap bwè a pi bon ke dlo boutèy sa a, Kooligan sa. E se an Ayiti ke m ye, se an Ayiti ke m fè tès sa, e se dlo Kooligan sa y ap vann patou. E m te jis vle pase mesaj sa, e m ap kontinye mache toupatou pou m teste dlo, se yon fason pou m fè moun yo konnen sa y ap mete nan vant yo. Mwen t fèmen la. Bèl dlo li ye.